Nou di chapo ba pou tout oditè Obsèvatwa pou Egalite, OPE, k ap tande nou nan moman sa a. Men tankou w kapab wè li, se devan biznis Chalinami nou ye la nan moman sa a. E nou la, se nan kad ke pou gade men ki pwoblèm kesyon kowonaviris lan li bay avèk kesyon ekonomi nan depatman Sid la nan Okay. Nou di li chapo ba, byenveni nan Obsèvatwa pou Egalite, kòman w ye Charly? Nou la, n ap eseye kenbe, ou konnen, ba yo tèt anba. Paske an jeneral nou fèmen, nou fèmen sa gen plis ke 1 mwa. Ou konnen tout biznis nou genyen li gen pou wè avèk yon kliyantèl byen detèmine. Paske nou pa genyen otèl, moun pa vin nan otèl ankò, restoran, moun pa vin nan restoran. Miltisèvis nou genyen tou, avyon pa vole, moun pa fè demann. So, an jeneral, prèske tout biznis nou bloke, nou oblije voye tout moun lakay yo. Bon, paske si nou pa ka peye yo, fò nou jwenn antre pou nou ba yo, si nou pa jwenn antre, nou oblije sispann tout moun jiskaske bagay yo ap reprann, men nou pa konn kilè y ap reprann. Bon, konsa ke nou konnen ke gouvèneman an, li menm, li te pale de mezi ke li te pran pou kapab pèmèt ke pou jere moun yo sou kesyon kowonaviris la, men se kòman ke mezi sa a li rive jwenn ou, ou menm? Bon, m pa konn si li rive Pòtoprens deja, men pwovens lan li pako rive ditou. Bon, jiska prezan nou okay, nou okay, n ap tann pou n wè. Paske peyi sa a, a chak bagay ki pase, lè w panse kòmsi ou pa jwenn, ou ba l o pwofi de ou menm, pèmèt ki pou ede w, men se toujou diferans lan, w ap wè se lè sa a DGI bay sa yo plis kòb paske gen kòb yo pa te rantre, yo bezwen rantre. Se youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen lè konsa. E tankou gen kesyon asistans bò kote ti jan nou konnen ke gen lajan ki bay pou depatman, se kisa w konnen ke sou lajan sa yo, nan kad ke pou te kapab asiste nou menm ki nan biznis lan menm? Bon, de tout fason, m pako janm wè pesonn ki rele m ki mande m kijan bagay yo ye. So, tout moun rete y ap tann. Bon, m ta swete nan jou k ap vini yo, yo vin wè nou. Men kanmenm ou okouran de lajan ki bay la, konbyen kòb konsa ke w konnen menm? Bon, m tande nan radyo tankou tout moun. Men, nou pa konn egzakteman ki bò yo bay yo, èske se ONG, èske se gouvènman. So, m panse fò yo ta eklèsi tout bagay sa yo, ni ONG fò yo ta eklèsi, ni gouvènman fò yo ta eklèsi sa tou. Èske kòb la e nan men li ye, èske se nan men ONG li ye, ki ba yo, esplike moun. E dènye kesyon pou nou fini, se ki krentif ke ou genyen pou kesyon kowonaviris la avèk biznis ou pou l te kapab reprann menm? Bon, m panse pou biznis la reprann, li depann de popilasyon an. Li depann de jan moun yo jere sitiyasyon, kòman m ta di w, ki yo konfwonte viris la. Tank moun yo rete plis lakay yo plis, m panse n ap soti ladan pi vit ke posib. Ok. Ebyen, nou kontan ke ou te avèk Obsèvatwa pou Egalite, Charly Nami. Pa gen pwoblèm, menm ki remèsye w. Ebyen, jan nou t ap swiv li la nan moman sa a, nou te gen avèk nou Charly Nami nan moman sa a, se devan biznis li an nou ye la a. E kote ke li t ap eseye montre ke kijan ke biznis lan li afekte jounen jodi a avèk kesyon kowonaviris la, kote ke li oblije fèmen prèske tout bagay, li oblije voye anplwaye yo ale, se ke li p ap fonksyone nan moman sa. Nou remèsye tout moun ki t ap tande nou nan moman sa, men nou espere n ap gen pou nou rankontre ankò, toujou nan fouye zo nan kanal pou nou ka konnen ke ki enpak o nivo ekonomik kowonaviris la li genyen sou depatman Sid la, pi presizeman Okay. Se te Jean Claudy Aristide. Kenbe rèd, pa moli. N ale.